Se nèg sa ka leve granmaten, paske dòmi se yon abitid pou reveye sa se yon gras. Mete rad mwen sou mwen, epi m pral aplike fòmil ki se lapriyè, epi pran Bib mwen pou mwen li. Ki 4 ènmi ki atake yon jounen yon moun k ap sèvi Bondye? Yo kanpe y ap gade w de lwen, ki se ògèy, echèk, tantasyon, epi jalouzi. Bondye pral revele m kòman pou m kapab konbat ènmi sa yo pandan jounen an. Li mande pou m demere dan la Bib nan Efezyen 6 vèsè 10 e vèsè 18. M mete sentiwon an nan ren m pou m ka konbat ènmi an. Pou m met kiras la nan lestomak mwen lè ènmi an ap voye flèch pou l pa jwenn kè m. Mete bòt la nan pye m pou m mache bay levanjil de la gras tout kote m pase. M dakò kale boukliye a paske ènmi pral voye flèch. Flèch yo mechan. Flèch pou m pa janm marye nan vi m, pou m pa gen pitit, pou m pa travay, pou maladi touye w. Mwen batay, ay, m pral koupe kou youn, mwen dakò rale epe a. M mete kas sa pou m pa gen enkyetid lavi a. Mwen pral koupe tèt tantasyon, mwen pral koupe tèt echèk, mwen pral koupe tèt ògèy, tèt jalouzi. Sa pou ye w ap sa kanmenm. Ou branche m sou 40 00 07 70, Evanjelis Frantz Léon. Nou batay. Ènmi an mechan, li rayi w pou w pa janm fè pwogrè. L ap ba w taktik de konba yo pou reyisi totalman dan lavi, pou w pa pè enkyetid lavi a. M batay, m goumen, alelouya, pou m reyisi fwaye pa mwen. Ou menm k ap tande m nan lè sa, pou w reyisi dan lavi, demere dan la Bib e dan la priyè. M ap konseye w rete fèm dan le Senyè. Que Dieu vous bénisse abondamment. Passez bonne journée dans le Seigneur avec le Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Se pou yo tonbe, se pou yo tonbe.